Your husband is worth praying for. Your husband is worth fighting for. Pray Psalm 59 over your husband. Pray Psalm 59 over your husband. Sòm 59 se youn nan priyè ki pi pwisan nan Bib lan pou priye sou mari w. Se youn nan priyè ki pi pwisan nan Bib la pou priye sou mari w. Paske ou p ap goumen kont lachè e le san, men w ap goumen contre les mauvais esprits de ce monde. Yo konnen, si y atake mari w, sa pral fè w distrè. Si y atake mari w, sa pral fè w dekouraje. Si y atake mari w, sa pral fè w dekouraje e abandone konba espirityèl ou. Priye Sòm 59 sou mari w. Toujou priye Sòm 59 pou mari w. Paske w p ap goumen kont lachè e le san. W ap goumen contre les mauvais esprits de ce monde. E yo konnen kisa ki enpòtan pou ou. Yo konnen kisa ki ka brize kè w pi plis. Priye Sòm 59 pou mari w. Bondye, se bò kote ou mwen jwenn pwoteksyon. Bondye, se bò kote ou mwen jwenn pwoteksyon. Bondye, se bò kote ou mari m ap jwenn pwoteksyon. Bondye, se bò kote ou mari m ap jwenn pwoteksyon. Bondye, se bò kote ou mari m ap jwenn pwoteksyon. Pray Psalm 59 over your husband.